Nan Ezayi 41, depi nan vèsè 9 ak vèsè 10 la, nou li pawòl Bondye a konsa. Mwen pran nou nan dènye bout latè. Mwen rele nou sòti byen lwen. Mwen di nou, se sèvitè m nou ye. Se chwazi mwen chwazi nou. Mwen pa voye nou jete. Nou pa bezwen pè, mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm menm ki Bondye nou. M ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki p ap janm pèdi batay. Alelouya, amèn. Tout moun ki te fache sou nou yo pral wont. Yo pral bese tèt yo, moun ki t ap chèche nou kont yo pral disparèt, yo pral mouri. Mèsi, Senyè. Mèsi, bon Jewova. Wi, nou pa bezwen pè, mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm menm ki Bondye nou. M ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki p ap janm pèdi batay. Gloire à Dieu. Le grand Dieu de l'univers, maten sa, o non de Jezi, nou prezante devan twòn ou. Pandan nou vin remèt nou nan men ou, ou se mèt la, ou se sovè a. Ou te montre nou pou nou di, devan Bondye ki genyen tout pouvwa, devan nou menm tou frè m yo, mwen rekonèt mwen fè anpil peche nan sa m di, nan sa m fè, nan menm sa m refize fè, o Dye, se fòt mwen. Men m mande w tanpri maten sa, fè m gras padone m. Padone m Senyè avèk chak moun k ap tande rekèt sa maten an. Fè yo gras menm jan avèk mwen menm tou ou fè gras, paske ou ban m opòtinite pou m gen souf de vi jiskaprezan. Se paske w vle m, se paske w asepte m pou w tande kri mwen Senyè. Ebyen maten sa o non de Jezi, m vin remèt jounen sa ba ou. Papa tanpri souple, gen moun ou konnen gentan sòti k nan lari a Senyè, sa yo k sou volan machin, Ayiti ou alechèl entènasyonal, m remèt yo tout nan men w maten o Dye tanpri dirije yo, sa yo k sou bisiklèt, sa yo ki apye, sa yo k sou motosiklèt, Papa pran lavi yo pou mwen Senyè, dirije yo, gide yo, pran swen yo. E konsa maten o Dye gen moun ki lopital k ap soufri amèman, gon moun Senyè Dye petèt ki nan sal operasyon, gon moun Senyè Dye yèswa kapab te nan sezaryèn, o non de Jezi ou pèmèt li reyisi an byen, m di w mèsi pou sa. Beni sila o Senyè Dye k ap soufri maten an, fè yo gras Senyè, paske doulè a pa dou. Men maten an ou menm ki konn bay Senyè Dye chans ak moun k ap soufri pou ba yo libète, ebyen maten an m vin mande w o non de Jezi, fè gras a chak moun Senyè Dye ki abandone maten sa. Papa Bondye m nan ki nan syèl la, nou konnen gen moun maten an o Dye ki vrèman atriste, k boulvèse, k pèdi yon pwòch yo. M ap mande w tanpri al konsole kè yo. Konsa tou Senyè kapab gen moun tou o Dye maten sa k ap rejwi avèk nesans yo, k ap fete. M ap mande w tanpri souple mete plis jwa nan kè yo. Papa gen moun maten an Senyè ki vrèman boulvèse akoz jiskaprezan pitit yo pa ka al lekòl, yo pa gen rele, yo pa gen reponn. Men di yon mo pou yo Senyè. Pale pou yo non Papa. Se ou k mèt la, se ou k sovè a. Jewova Papa m nan ki nan syèl la, m pa konn kisa m ta di, m pa konn kisa m ta fè pou m pwouve rekonesans mwen anvè w, men sèlman m di w mèsi. Mèsi Senyè Dye, mèsi enfiniman tankou grenn sab ki bò lanmè. M di w mèsi Senyè Dye, m pa konn sa pou m fè, paske w gran, ou fidèl, ou reyèl. Ebyen maten an, men jounen an m vin remèt ba ou. O non de Jezi, m remèt lavi chak moun k ap tande rekèt sa nan men w. Papa tanpri souple, pa gade sou eta m, pa gade sou fason m, sèlman konprann priyè nou Senyè, e tande kri nou, reponn nou, paske w se Bondye nou. Men jounen an m remèt ba ou, o non de Jezi, gide nou, dirije nou. M pa priye w paske m bon ni paske m gen yon merit, men avè padon peche m yo, o non de Jezi Pitit ou a, li menm sèl ki merite glwa depi toutan ak pou toutan. Amèn. Bon jounen, ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou.